lontan m ap veye w pou m ka di w jan m renmen w. Lè mwen wè w kijan mwen pran feeling nan ou. Tout sa w vle m prè pou m fè li nan gou pou m genyen w paske sa m vle a mwen still wè li nan ou. M pran tout sanm, m pa fon rap anemi. E ladan m bay tout tan m, m pa fon rap ademi. Wi travay yo pran tan men nou ap rive a bon pwen. Chwa m fè yo difisil, jis respekte yo pa kont mwen. Mwen toujou cool, menm lè bagay yo di m pa lache. M kòmanse wè ti pa ti pa travay ap mache. Pa paske m pè nèg nan game nan ki fè m pa klache. Si yo di m pral fè it pase w, pa fache. Yeah! Pa fache. Chala Baby, so jan anpil moun konnen l, e but vrè non an se Bazley Jean Gilles, e yon Kapwa, kounye a ki se prezidan yon labèl de devlopman atistik ki se BTMG, Big Thing Music Group, m kwè se sa ki New Chalè a. E BTMG, o depa, se te toujou sa nou wè l ye jounen jodi a. BTMG ki soti Classic Swag, ki soti Zore Kalanbou, e ki te soti premye mixtape mwen tou. Donk se labèl de devlopman atistik ki t ap jere pa Romeo e Harry Semiran, Romeo on the Beats ki te fè pati gwoup Ex-Clan ki te twouve l nan Blòk 2. Donk se jis pou m fè ti istorisite sou li. E kounya, e misye vin e gen lòt okipasyon, se mwen menm ki ap jere labèl sa a antanke prezidan. Donk BTMG se yon labèl de devlopman atistik kote ke nou ede atis nan devlope karyè yo pou pèmèt aske yo konprann sa ki vi atistik lan, yo mennen l byen e pou pèmèt ke yo jwenn lòt devlopman ki ka ede yo rive pi lwen, petèt pou kote ke n poko ka mennen yo. Men vizyon an menm, se rive konstwi yon eritaj ke atis yo ap genyen e petèt yo aprè yo pral kite l pou lòt jenerasyon k ap vini. Pou le moman, BTMG ap fonksyone ansanm avèk 2 moun ki se Luigi e ansanm avèk Mayou, yon jèn atis ke nou fèk genyen ansanm avèk nou, ke nou tou swete byevni nan show sa tou. E o depa, menm jan avèk tout moun, m se te yon fanatik malad mizik. E paske nan fanmi ke m leve a, e tout moun yo renmen mizik. Donk m te toujou, men avan m te konn danse, m te konn danse lòk, se yon lòt gran frè m ki te konn chante, e li menm l ap chante, mwen menm m ap danse. E sa te vin mennen feeling nan, sa te vin mennen feeling nan, epi pandan m vin abite Okap, paske oparavan m te Pòtoprens ansanm avèk fanmi m, se la nou te abite, pandan m vin abite Okap, epi nan zòn kote m rete an, vi ke m te kòmanse gen abilite nan mizik, e nan renmen tande Top Adlerman, renmen chante Top Adlerman, e m di w m te konn danse, donk m te danse tankou Top Adlerman tou. Epi m vin jwenn Jean Guivny, e men non datis misye se te DJG. Misye di m, nou ka fòme yon gwoup menn, vi ke m wè ou gen abilite yo, e mwen menm tou, m distrè m tou, m konn ekri, nou ka fòme yon gwoup. Epi nou fòme gwoup la ki o depa se te Staff The Best, answit ki vin chanje an Académie Moderne, epi nou toujou ap kontinye fè eksperyans yo, malgre lòt nèg yo, yo menm, e vini al nan lòt domèn ke yo renmen, men mwen menm vi ke e domèn sa, se li menm ke m te toujou renmen, mizik, se nan sa m te toujou wè m, m pa yon nèg ki twò jwe foutbòl, m pa yon nèg ki twò jwe baskèt tou, se sèlman mizik depi lontan, m toujou rete sou menm liy lan, epi m ap kontinye avanse. Monchè, m pap di ke gen youn dirèkteman ki enfliyanse stil mizikal mwen non, men petèt m kapab di ke m pwize pati ki bon an nan yo chak. Donk, chak grenn atis ke m tande, chak grenn atis ke m wè, m eseye chèche yon bagay nan yo ke petèt ki rive sou mwen e m panse ke m ka itilize tou nan fason pi amelyore pou m rive sou piblik la nan fason pa m tou, pou m kenbe orijinalite pa m pandan ke m ap respekte sa yo ye kòm atis, pandan ke m ap respekte sa yo kreye e yo kite kòm eritaj ke mwen menm m ap pwize nan yo, men m toujou bat pou gen orijinalite pa m nan nan yo. Donk, m kapab di tout atis k ap fè sa ki bon yo enspire m. Ouvè kò n sou beat tankou manba nan biswit. Gen nèg ki wè men ki jis pa vle kwè sa. Ke menm sa k di yo pi bon sou beat pa vle kwaze jwè sa. Si gon stil nou pa jwenn nan mwen, se mwen k poko vle fè sa. M chante rèd, m rap a mò, m pat bezwen di l pou n wè sa. Yeah, moun ki kwè nan mwen yo, nou mèt rete cool. Obstak ki bare chimen an, yon jou m gen pou m pete kou l. Nivo rap mwen pap janm bese, kwè m l ap toujou rete full. N ap toujou jwenn pil enèji lè devan m nou mete foul. So m fèk kare mete may nan je egri, m fèk kare bèl respè etabli ti bwa detay, big up Stacy la rebelle, yeah. Rap, Repare ak pawòl pou mwen, se yon stil ki petèt pale sa lòt tandans pa vle pale. Donk, si m t ap dekri rap pou mwen, m pa t ap bezwen di anpil bagay. M t ap sèlman kite jan tèm nan ye a ki se repare ak pawòl. Sou mikwo a, m defoule m, konsa m degaje fristrasyon m. De jou an jou l ap chanje m, sa fè l vin pi gwo distraksyon m. Pasyon m, se pou m kenbe l, se sa k fè m toujou rete prè l. Yo di m avè l gon destine, de tout fason m vle rete kwè l. M pa pale nan sans pou m di se mwen k pi bon, se mwen k pi fò. Nòmal si w poko tande pou m eseye chante pi fò. Souvan, lide yo vini vit, kou cheve yo met fini vit. Men kòm lajan pa vini vit, so dekourajman vini vit fè. E m tire enspirasyon m nan sa m viv. E sa petèt kèk fwa m konn vire nan stad imajinè lan wi, men m plis renmen kòmsi pale de sa m viv. E enspirasyon yo vini la de kòman m ap viv, de kòman m ap viv avèk patnè yo, de sa k pase m petèt nan relasyon amourez. Donk tou sa, se la enspirasyon yo vini, se nan antouraj mwen, se nan sa m manyen, nan sa m touche, se nan sa enspirasyon yo vini. As bubblegum, having two girl at the same time. Threesome, it's old song. Now I can't do that anymore. The reason why me I take my time, I don't wanna waste somebody's time. I just wanna get to know you better. If you love me or you love my paper, I need a girl to be mine. E premye defi an, se te fè paran m aksepte sa. Se te fè paran m aksepte ke m s on jèn ki renmen mizik e ki branche l vè rap. E piske lontan se sa l te ye sèlman, se te sèlman rap. E se te fè yo aksepte sa. Answit, defi m kapab di ke m rankontre, se, m kapab di se defi finansyè. Kote ke pafwa ou gen bèl ide a, se vre, ou wè l, ou wè kòmsi l ap rive sou moun yo, ou wè enpak ke l ap fè sou moun yo, men poutan ou pa gen mwayen pou swa fè beat lan, swa pou antre nan studio, pou jere bagay sa yo. Donk se sa yo, se de defi ke m te kontre oparavan. E m panse ke se sa, se sa. Apre sa, tout lòt bagay yo, nou simonte yo ak kouraj epi nou kontinye vanse. Sa m swete transmèt atravè mizik a piblik lan, se petèt de valè ke n ap neglije, men poutan ki gen grand enpòtans. Se petèt sa l ye, epi retransmèt mizik mwen yo kòm yon sòt de eritaj ki pral la pou ede nan edikasyon jèn k ap vini demen e fòme yo pou pèmèt ke yo kenbe yon bon liy pozitif, menm jan mwen menm m ap kenbe l la jiska jodi a. Eksperyans ki make m kòm atis, m kapab di se petèt lè n ta pral choute yon videyo mizik Jouma Lonje. Se eksperyans sa ki make m paske rezon ki fè l make m, se paske se yon mizik ke m te gen lontan fè e nou potko fè videyo an, piske n te gen lòt plan, nou t ap jere lòt bagay, nou potko fè videyo an. Epi nan moman n pral fè l la, li vin pral fèt nan yon moman ki ase difisil, donk m pa t ap menm imajine ke se nan moman sa ke l ta pral fèt. Donk sa make vi m antanke yon jèn atis, kote ke yon bagay m espere fè, yon bagay m swete fè, e tout anvi m se te fè l, epi nan moman m pa t menm panse ke l te ka posib la, epi se nan moman sa kòmsi li posib e li pote pi gwo enpak sou karyè m kòm atis. Pwoblèm yo konn frape m tankou sou klou y ap frape mato. M p ap tann mizik ban m bèl kay, bèl machin pou m di m t ap fè l ak fyète. M rete konfyan ladann e nenpòt sa k rive m aksepte. Jou m alonje gen patnè k pral pale de mwen. Men se jou sa tou y ap reyalize yo pa t konnen m byen. Vivan m pa twò enpòtan malgre ke m anvi viv. Men jou m ta mouri pa met nan tèt ou ke m ap fin viv. Yo, m aksepte pati san anyen pa asire. Deja m se mizisyen san pran tan karyè m ka chire. Jou m alonje, se jou malè mwen. Jou m alonje, se jou bonè mwen. Jou m alonje, se jou respè mwen. Mwen te konnen depi w vin isit yon jou fò w ale. E jou m alonje se an fonksyon de fason mwen menm m viv reyalite m kòm atis. Kote ke anpil moun wè valè a, anpil moun wè potansyèl la, men poutan yo toujou ap kache l, vi ke m toujou la, m toujou, yo toujou wè m, e anpil nan yo ase souvan gen aksè touche m, pale avè m. Donk, sa vin fè ke enpòtans mwen menm m konnen m genyen an, enpòtans ke yo sipoze ban mwen an, ase souvan yo fè ti neglijans ladan l. Se pa ke yo pa ban mwen l, men yo fè ti neglijans ladan l, epi sa vin amenen m a retande mizik Rap and Family, ki te rele, m kwè mizik sa te rele Lè m mouri. But anpil moun toujou pi souvan kenbe mo jou m alonje a ladan l. Men mizik sa te rele Lè m mouri, ansanm avèk Jean Bernard Thomas. Epi m di, yo, antanke rapè, sa se yon mizik ki te make istwa m. E sa se yon mizik jiskaprezan k ap make de jenerasyon ankò a venir. E m ka refè mizik sa e mete pawòl pa m ladan l. Donk m toujou kenbe pawòl Jean Bernard Thomas yo, epi m mete pawòl pa m, epi ki vin bay rezilta sa, Jou m alonje, youn nan pi bèl chedèv mwen jiskaprezan.